Hello, listeners, and we are pleased to invite you to the first U.S. Open of Hanetball 360. It's a sport that plays with minimal contact, low impact, fast action, high intensity, 52 minutes ball game with nonstop action that players defend and score in 360 degrees. It's your chance to be a part of history by participating in this once in a lifetime event. The date is October 17th at the Rick Case Arena at Nova University in Davie, Florida, at 3301 College Avenue, Fort Lauderdale, Florida, 33314. Now, general admission is free, and for more information, you can visit our website at www.hanetball360.com or call us on 1-800-752-9360. We want to tell you that seats are limited, so you can also live stream the event via our Facebook page, our Instagram page, our YouTube channel, where you can also subscribe, and of course, via our website at www.hanetball360. Don't miss your chance to be a part of this historic event and come and participate in the first U.S. Open of Hanetball 360. We'll see you there. I'm Diane Allardyce, and I'm one of the co-founders of Toussaint Louverture High School. Toussaint Louverture is located on the border of West Palm Beach and Lake Worth, and we serve grades 9 through 12. The school's mission is to provide a quality education and a chance to pursue a standard high school diploma to any motivated student, regardless of ability level, using arts as a vehicle for social change and education. Toussaint Louverture was designed as a platform to provide young people that were coming in outside of the United States, where English was not the primary language, a platform where they could study and complete their high school diploma. The reason why I chose to come to this school is because that the classes were small, everyone got to know each other. The teachers are all very nice, and the learning experience here is very, like, hands-on. Our goal for the students is that they will be able to achieve their dreams. And that means that they'll be able to get their standard high school diploma and to be able to go into college if they want to, or careers, vocational school, in any area that they want to go and pursue. If you'd like to learn more about our school and our environment and the opportunities we provide, please feel free to schedule a tour with us and be sure to visit our website. Yeah, man! Yeah! Sa Marcus, kòman w ye? Diana, Diana, kòman w ye? Ki koulè w ye la? Wouj, jòn, vè? Men sa k ap pase w la? Kijan m wè w ye konsa? Kijan m wè w ye la? Ah, jan m ye a. Pwoblèm, bezwen konn sa k ap pase m? Enben, ban m di w sa k ap pase. Gen lè m anvi kouri, m santi de pye m mare. Gen lè m anvi kriye, m pa gen dlo pou m kriye. Moun ap mande mouri, lanmò pa vle vini. Eli, Eli, lama sabatani. Moun ap bat pou m souri, amèn wi, se kriye y ap vini. Alelouya. Moun ap chèche yon lòt vi, avilisman fini. Yeah. Yo di m di sa m pa di, yo di m fè sa m pa fè. vire do w, men li menm li pa janm vire do l. Motivasyon! Motivasyon, m lage l! Yo fè konplo sou do pou yo desann valè. Yo di m ale kote. Sou do m yo ye. De pye m pa t janm touche. Yo pran tout non kote pou yo ka imilye. Sa p ap janm fèt ditou. Eli, Eli, lama sabatani. Yo kouri bri. Yo rele tout zanmi. Yo kouri bri. Kouri bri di m fini. Èske Dye ap kite sa yo di a rive? Pa gen moun pou soutni. Menm fanmi m yo kouri. Eli, Eli, lama sabatani. Si w pa rele l sa, sa fèt gade w wi. Men l toujou la pou ou, pou l tande w. Rele l! Genlè moun ap mande pouki m te egziste. Tèlman m ap imilye nan men moun konn ede. M santi trip mwen bouche, m grangou m pa ka manje. Eli, Eli, lama sabatani. Mwen avèk tèt chaje, nan men wout n ap mache. Cheve m fin tonbe, sa k rete yo blanchi. Maladi m konn tande, se yo doktè m di m fè. Eli, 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 lama sabatani. Mwen avèk tèt chaje, nan men wout n ap mache. Cheve m fin tonbe, sa k rete yo fin blanchi, sa k rete yo blanchi. Maladi m konn tande, se yo doktè m di m fè. Eli, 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 lama sabatani. Mwen avèk tèt chaje, nan men wout n ap mache. Cheve m fin tonbe, sa k rete yo blanchi. Maladi m konn tande, se yo doktè m di m fè. Pastè Makès, m pa ka kite w ale konsa. Vini, vini, m pa ka kite w ale konsa. Are you a part of our vibrant Haitian community here in Florida and the Caribbean? If so, you understand the importance of family and a supportive community. Urbano's Home Solutions is here for you. We're the one-stop shop you're looking for for all of your home fitting and furniture needs. Maximum quality is guaranteed. With an easy-to-use site and great customer service, you're sure to find exactly what you need at a price you can afford. So, what are you waiting for? Visit our website, www.urbanosfurniture.com. Urbano's Home Solutions. When you buy from us, it's like buying from family. Ye, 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 ye. Mèsi anpil. Abel Farah. Ah, ou konnen. Eskize m, trafik, trafik, nan, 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 nan. Ou konnen m pa ka fè emisyon san ou. Hello, hello, kòman nou ye? M avèk la bèl Farah la. Ah, ou konnen m pa ka kòmanse show a san ou. Bon, se ou k pral makiye m, se ou k pral filme m. Hein? Ale kamera la, m ap tann. Zanmi tout moun, pa bliye. Se emisyon Sosyete. Kèlkeswa kote w ye a, swiv nou chak dimanch depi 8 è 30 fè pil. Pou tout sponsò yo, Nautico Restaurant, Emmanuel Funeral Home, Lens Magic Production, Straight Line Automotive, nou la. Mwen se Pastè Makès. Bobby Jolivet, direktè pa m, Kajou Teknik! Baw! M pral filme. Kajo TV number one. Yes, it is. You better watch Kajo TV. Kajo TV. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi nou Pastè Marquez Duméran. Mèsi la belle Farah ki chita dèyè kamera k ap filme m. Mèsi direktè Bobby Jolivet ki sou touch teknik lan. Mèsi Julio Simon, Julio Multiservice. Manman Doudou bonswa, papa Doudou bonswa. Sè Esther bonswa, kòman nou ye? E Yolande Chouloute, mèsi anpil. La Belle Dine kòman nou ye? Justin Bien-Aimé bonswa. Sobner Pierre bonswa. Biblo, Biblo kòman nou ye? E mwen santi mwen kontan. Pastè Fenel, Bondye beni w, paske w te la avan m. Mwen kontan, m kontan wè w e m kontan emisyon an. Mèsi tou, bonswa avèk Kenol Mervil. Sè Yanick Pierre Jean, kòman w ye sè pa m? Kòman w ye Pastè David? Bonsoir avèk Adjoz Sylvain, kòman w ye sè m? Tout grenn manm legliz Primitiv yo, kòman nou ye? Bonswa la famille Duméran. Bonsoir avec la famille Évangéliste Telor. Mwen santi m kontan pou m la ankò aswè a nan emisyon sa kòm mwen di nou chak dimanch nou vini pou n vin avèk yon bagay ki diferan. Pierre Désir zanmi pa m kòman nou ye Direktè Philemon Destille Steven m kontan emisyon ki moun nou ye. Mezanmi èske l pèmi pou m peye ladim nan asanble yo kounyè a? Non. Pastè Marques èske l pèmi pou yon moun kontribye nan asanble yo kounyè a? Wi. Poukisa Pastè Marques ou di èske l pèmi pou peye ladim nan yon asanble kounyè a ou reponn non, m ap eksplike nou l klè. Avan ke mwen rantre egzakteman nan mo dim nan, gon bagay ke m vle fè nou konnen. M ta vle ba nou diferans, paske se la pou m al avèk nou, pou m kapab eksplike nou mo a. E non sèlman mo a e rezon an. E kiyès ki te gen dwa sèlman pou resevwa l. Lè w antre nan diferans antre Jwif, Izrayelit e Israyèl. Se 3 mo diferan. Gen Jwif, gen Israyèl, gen Israyelit. Yo pa menm bagay. Fòk nou an mezi pou nou fè diferans sa yo. Sa pa vle di otomatikman paske yon moun jwif, sa vle di l se Israyèl. Pa oblije paske moun nan abite ann Israyèl, sa vle di l se yon Israyelit. Li gen dwa pèmèt sa. Men kisa jwif ye, kisa Israyèl ye e kisa Israyelit lan ye? Pa bliye, nou menm nwa, nou sòti nan desandan Israyelit, paske nou sòti nan desandan Jakòb, e pou m menm pa di desandan Kam, depi sou Noye. E youn nan pitit Kam yo, se la a ki te rele Kanaan, se la a Jakòb, ki se menm desandan an tou, pral abite nan vil Kanaan. Menm kote ke Dye te pwomèt avèk Israyèl li t ap mennen l Kanaan. So, pouvi ke nou menm kòm black, p ap menm black, e nou sòti nan desandan Israyelit, kòm nou ka di, les Israélites sont les 12 tribus d'Israël, ou sont les 12 fils de Jacob. E Poukisa yo di sont les 12 fils de Jacob? Se paske Jakòb menm li sòti nan desandan Israyelit. Jakòb pa t otomatikman yon Jwif. Ni Abraram pa t otomatikman yon Jwif. Jwif se bagay k ap vini aprè. Men, nou pral twouve mo Israyèl. Poukisa? E se atravè de mo Israyèl ke nou pral jwenn Ebre. Lòske Moyi, Jozèf, li te o Kanaan, nou potko twouve mo Israyèl. And li prale ann Ejip, lòske frè l yo fin vann li, kòm nou konn istwa sa a trè byen, Israyèl pral vin devni Yo pral trè peple, men yo poko janm devni yon pèp. Men yo pral grandi la anpil. Yon pèp, fò gen pwòp konstitisyon w, fò gen pwòp lidè w. Men yo pa t genyen l, sa vle di yo te vin peple. E sa fè yo te rele yo pèp ebrayik. Men yo pa t rele Israyèl. So then, lòske Dye pèmèt ak Moyiz, pou Moyiz fè pèp sa sòti ann Ejip, pou l al rantre nan menm peyi kote ke pitit Kam nan ki te rele Kanaan, kote desandan yo t ap viv la, menm kote Jakòb e menm Jozèf t ap viv la, pou yo pran wout sa a ke yo te fè 3 jou konbyen an, pou yo te rive ladan l, men sèt fwa si Dye pral fè yo pase pa 40 an. E se anndan dezè sa a ke Israyèl pral devni kòm yon pèp, menm avan ke l rive o Kanaan. E lòske li pral rive la a, Dye pral chwazi pami lè desandan d'Arawon, e l pral chwazi tou lè sakrifikatè, ki se pami lè ras de Levi. E li pral di ke nou gen pou nou fè tèl travay. E atravè de travay ke nou pral fè nan tanp lan, men daprè kisa ke nou dwe touche salè nou. Pa bliye ladim avan li pa t otomatikman lajan. Si n ap li Neyemi, li pa t otomatikman lajan. Ladim se te fruit de la terre. And genyen yon diferans antre ladim e ofrand. Se sa k fè, de nos jours, yo plis mande ofrand, men yo pa ta sipoze mande ladim. So, travay ladim nan, se pa t pou te peye bil, paske l pa t yon kòb likid. Then, li pa t tou pou legliz. Paske, lòske, lè n ap pran Neyemi, ki te youn nan gouvènè yo, Neyemi pa t fè reprimand pou moun te peye ladim pou legliz. Dayè, mo legliz potko egziste. Se menm lè Jezi vini, li di Pyè, Sur cette pierre, je bâtirai mon église, sèke ladim nan te gentan egziste avan menm legliz te vin pran nesans. Pour cela, ladim pa t kreye ni pou Izrayelit, ladim te kreye pou Ebre e pou Jwif. Li pa t kreye tou ni pou Izrayèl. Bon, an dotre tèm, si yon moun vle foure Izrayèl ladan l, pa gen pwoblèm. Men ladim li te kreye espesyalman pou pèp ebre a. Men, ki pa gen anyen avwa avèk Izrayelit. So, la nou pral jwenn Izrayèl, men nou poko jwenn Jwif. Nou jwenn Izrayèl. Jwif li pral la, m fin eksplike w etap Izrayèl, la Izrayèl pral devni yon pèp nan dezè a. Se la yo pral resevwa 10 kòmandman kòm premye konstitisyon ke y ap resevwa. And nou pral resevwa ankò sa ke pral rele Jwif. Jwif pral devlope apre egzistans Izrayèl. E lòske l pral devlope apre egzistans Izrayèl, li pral soti pami la wayòm tribi de Jida. Se moun sa yo k pral devni Jwif. E se nan mitan yo tou pral twouve de Farizyen. E se yo tou ki vin yon ti jan jalou de tout lòt Izrayelit yo. So then, Izrayèl te yon pèp depi nan dezè a, men Jwif, li pral grandi e devlope atravè de Jida. Paske li pral, lè m di Jida, m pa vle, m ta vle di tout moun, Jida e pa Jida ki te trayi Jezi a non, m ap pale la tribi de Jida. So, youn nan pitit Jakòb yo. Then, maintenant, qui sont les Israélites? Nou menm ki sòti pami Kam, ki se youn nan pitit Noye yo. Nou vin gen desandans sa a depi nan 12 tribi yo, depi nan 12 fils de Jacob yo. Nou kòmanse desann. So, lòske w di yon moun Izrayelit, prèske majorite moun ki sòti pati ann Afrik, e menm nou les blacks, nous sommes des Israélites. Nous ne sommes pas des Israéliens. Nous ne sommes pas des Juifs, mais nous sommes des Israélites. Maintenant, Pastè Marques, lè w fin bay diferans sa a, an nou rantre mentnan nan mo dim nan. Lòske yo fin gen òdonans pou yo fè travay nan tanp lan, men te genyen egzakteman de moun espesyal ke Dye te chwazi ki gen dwa a resevwa ladim, selon Neyemi chapitre 10 a pati de vèsè 37, ki di pyès lòt moun pa gen dwa resevwa ladim, sèlman lè Levi. E kèlkeswa lòt moun ki ta resevwa l la, l pa rele ladim. Si tout fwa m ap anseye levanjil, m ap di Labib di pa ni mete ni retire, m pa konn poukisa aktyèlman kounye a, moun yo pran mo dim nan, yo chanje l kareman, yo foure l anndan yon anvlòp. M pa janm wè kote Neyemi te konn reprimande pote dim nan anvlòp. Alò nou chwazi chanje bagay la nou menm. Pa gen pwoblèm. Men lòt bagay ke m pral fè nou konprann, ladim li te egziste sèlman pou lè jwif e pou lè izrayelyen. Men l pa egziste pou lè izrayelit. Èske n konprann mwen? Izrayelit, li detache l de Izrayelyen. Lè w pran lè jwif ke Moyiz te deplase, l te soti avèk yo a, se pa egzakteman moun sa yo ki te fè pati Izrayelit. So, moun sa yo te fè pati Ebre. An dotre tèm, m ap di w, Ansyen Testaman an, li ekri ann ebre, sa vle di li ekri pou lè jwif, e li ekri pou lè izrayelyen. Li pa ekri pou lè izrayelit. Mentenan, Nouvo Testaman an, li pral ekri pou lè izrayelit. Èske n la avè m? M ta renmen tout moun konprann sa m ap di a. Izrayelyen se moun k ap viv ann Izrayèl. Menm jan m ap viv ann Ayiti, yo rele m Ayisyen. Izrayelyen, moun k ap viv ann Izrayèl, yo se Izrayelyen. Yo pa otomatikman de jwif. Jwif la se yon lòt ti gwoup yo ye yo menm. Jwif la, kòm mwen te di, se son de moun ki sòti pami nan wayòm de la tribi de Jida, ki bay tèt yo non jwif. Men, an dotre tèm, lè w pale de Izrayèl, li anglobe tout mwayen, prèske Mwayen Oryan, ki pa sèlman Izrayèl. Lè w, ou konprann sa m vle di w? So, an dotre tèm, lè nou pran mo Izrayelit, nou pral jwenn majorite payen kòm nou konsidere. Lè m pale de payen, m pa pale de moun, de enkonvèti. M ap pale de moun ki sòti nan peyi lwen. Sa vle di peyi ki pa t osi gen renome, peyi ki pa t site. Se la apotre Pòl ta pral eseye di lè payen, pou moun ki pa konnen jiskaprezan, pou anpil Ayisyen, depi yo di payen, yo pale de moun enkonvèti. Payen pa t vle di moun enkonvèti. Payen di moun ki sòti nan zòn pwovens lwen. Oke. So, m ap kontinye avè w. E Ansyen Testaman l ekri pou lè Jwif, Nouvo Testaman li pral ekri pou lè Izrayelit. Se sa k fè w ap wè, Nouvo Ansyen Testaman li ekri ann ebre, e Nouvo Testaman pral ekri an grèk, li ekri nan yon lòt lang diferan, paske l pa ekri pou lè Jwif. Se sa k fè jiskaprezan kounye a w ap jwenn Jwif yo, yo stil poko aksepte Nouvo Testaman an. Yo stil poko ka aksepte Jezi kòm Dye. Yo stil poko kapab, paske Nouvo Testaman an, il ressemble que lorsque Jezi te vle fè yon diferans antre Jwif e Izrayelit, Jezi di, Vous avez appris qu'il a été dit, la l ap pale de Israël, de Jwif. So, sa Jwif yo te di, mais moi je vous dis, la li ofri les Israélites yon lòt bagay ke l ki diferan avèk sa Jwif e Izrayèl te genyen. Mentenan, Izrayelit, kòm mwen di, li anglobe prèske tout majorite kontinan afriken an, e nou lè nwa sitou, nous sommes des Israélites. Nous sommes, nous ne sommes pas des Israéliens, mais nous sommes des Israélites. Mentenan, se sa k fè w pral jwenn levanjil ki nan Ansyen Testaman an, ki pou lè Jwif, li on ti kal ou menm en, m p ap menm di on ti kal, m ap prèske di 40 pousan diferan de levanjil ke nou pral jwenn nan faz biyografik ki se Nouvo Testaman an. So, òdonans ki genyen nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Jwif e lè Izrayelyen, se pa menm òdonans lan ke Dye ba nou, nou menm ki se sont des Israélites k ap fonksyone nan Nouvo Testaman an. Paske les Israéliens et les Juifs sont sous la loi, mais les Israélites sont sous la grâce. Est-ce que vous êtes là avec moi? Èske nou konprann sa m ap di la? So, ban m repran sa m di a ankò, paske m vle nou klè. Ansyen Testaman ekri pou lè Jwif. E sa k fè l ekri ann ebre. Li ekri pou lè Jwif e pou lè Izrayelyen. Men Nouvo Testaman an, li ekri pou lè Izrayelit e pou lè payen. Se sa k fè m ap di a 40 pousan, w ap jwenn levanjil ki nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Jwif, li otomatikman pral gen yon chanjman k pral fèt lòske l pral vin jwenn lè Izrayelit. Yo pa gen menm òdonans. E m ap ba w dè egzanp. W ap jwenn yon òdonans pou ladim ki fèt ni nan Neyemi chapitre 10 apati de vèsè 37 e Neyemi chapitre 13 ou apati de vèsè 18, ou pral jwenn dè òdonans ke Neyemi pral fè avèk dè Ebre, avèk lè Izrayelyen. Men poutan, ou pral jwenn yon lòt òdonans ke Pòl pral bay pou lè Izrayelit nan 2 Korentyen 9, le vèsè 6. Lè w pran Malachi chapitre 3 ki ekri pou lè Izrayelyen e pou lè Jwif, lè w pran 2 Korentyen chapit 9 apati de vèsè 6, w ap wè se de rekòmand ki diferan. Poukisa? Malachi di apòte, sepandan, 2 Korentyen 9, apati de vèsè 6, li di ke celui qui donne, donne avec joie. Se de bagay ki diferan. Paske li di car Dieu aime celui qui donne avec joie, e nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Ebre e pou lè Izrayelyen, li di apportez tout à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes. Pourvu ke nou menm ki se Izrayelit, nou pa gen anyen avwa avèk ladim, paske ladim nan li mansyone sèlman pou lèzebre e pou lèzizrayelyen, men l pa pou lèzizrayelit, apot Pòl e Kris pa oblije ofri nou ladim. Yo ofri nou yon ofrann volontè. Nan 2 Korentyen chapit 9 apati de vèsè 6, li di ke celui qui donne, donne avec joie, sans contrainte, sans murmure, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Men ou p ap jwenn le vèb aimer akonpanye avèk ladim. Non. Ladim se yon òdonans, poutan Nouvo Testaman an ki ekri pou lèzizrayelit, li ban mwen yon rekòmandasyon volontè. Èske n la avè m? So, m ap kontinye avè w. And pouvi ke mwen menm k ap viv aktyèlman kounye a la a, mwen pa Israyelyen, se sa k fè m pa sou lagras. Èske n la avè m? M ta vle n konprann sa m ap di la a. Pastè Makès, m pa konnen nivo w ap pran an, eseye, ban m eseye wè si m ale nan nivo tout moun ka konprann. Menm lè m konnen gen anpil moun k ap suiv mwen la ki nan nivo pou konprann mwen. W ap wè, Pouvi ke mwen menm mwen pa nan anba levanjil Israyel, Izrayelyen an, e m pa nan levanjil jwif e ebre a, se sa k fè wè m pa sou lalwa. Paske tout moun ki fè pati Israyelyen e jwif ebre, yo still anba lalwa. Men Kris bay nou lèzizrayelit lagras. Apati de Matye chapitre 28, apati de vèsè 19 a 22, e nou pral jwenn tou apati de Jan chapitre premye, e apati de vèsè 8 a kontinye. So, nan Matye chapitre 28, li pral di, Ale faites de toutes les nations des disciples. Ou p ap jwenn mo disip egziste nan Izrayèl e menm nan Jwif. Sa vle di, nou pral jwenn mo disip egziste nan faz Izrayelit. Men w p ap jwenn l egziste nan Ansyen Testaman. Ou p ap jwenn mo disip nan Ansyen Testaman. Li pral kreye nan Nouvo Testaman. Paske Ansyen Testaman an, levanjil ke yo genyen an, se levanjil par les prophètes. Se levanjil Dieu pale à travers des prophètes. Men levanjil ki la, ki egziste pou les Israélites, se levanjil ke Dieu pale à travers du Saint-Esprit. Èske n la avè m? Woy, Pastè Makès. Ban m eseye fè nou konprann sa m ap di la a. M pa vle nivo ale twò wo. Sa vle di, se etap dim nan m ap pran avè w. Men m vle eksplike w li klè. Pouvi ke mwen pa Levanjil ki depann de Ansyen Testaman an, sa vle di levanjil ki la pou Ebre a, e levanjil ki la pou lè Izrayelyen an, yo sou lalwa, se te yon levanjil ki t ap gide yo selon dè pwofèt. Sepandan, lè w vin antre nan levanjil ki la pou Izrayelit yo, li pa fèt selon lè pwofèt, men li fèt selon le Sentespri. Se de aspè diferan, paske nan Ansyen Testaman, ou pa t prèske wè la manifestasyon di Sentespri. M ap di, aprè de David ki te prèske repete, ki te di, Ne retire pas ton bon Esprit Saint. Ou pa prèske jwenn majorite pwofèt prèske repete mo Sentespri. Men poutan, ou pral jwenn nan Nouvo Testaman ki se faz biyografik nan Bib la. Poukisa m ap di, Pastè Makès, poukisa w ap di faz biyografik? M ap toujou eksplike, Bib ki nan men nou an, li gen 5 faz. Li gen faz Pantatek, li gen faz istorik, li gen faz powetik, li gen faz pwofetik, e li gen faz Nouvo Testaman ki se faz biyografik. E sa k fè w wè, lè m ap pale de Nouvo Testaman, m ap itilize tèm biyografik, ke m ta vle tout moun konprann. So, tout moun konn sa, like, lè w ap pale de biyografik, so sa ke l vle di. Sa vle di se yon liv ki ekspoze lavi de Kris. Ke Ansyen Testaman an eseye kache m de li. Men Nouvo Testaman li ekspoze l ban mwen. Se sa k fè w pral jwenn biological. So ou pral jwenn biyografik nan yon lòt mo ke li se ekspoze l ban mwen. So, Pastè Makès, m ap kontinye avè w. Pou m ke kounye a la mwen gen yon levanjil izrayelit, m pa gen yon levanjil izrayelyen, m pa ka atache m avèk ladim. Paske ladim li ekri pou les Israélites. I'm sorry, I'm sorry. Li ekri pou les Israéliens. Ladim ekri pou les Juifs, men li pa ekri pou les Israélites. Paske Israélit gen yon lòt òdonans. Lè w pran Nouvo Testaman, Nouvo Testaman li ekri an grèk. Se Nouvo Testaman li ekri pou les païens et pour nous les Israélites. Se sa fè nou pral gon lòt modèl levanjil ke sa Kris te òdone a Moyiz, se pa li li òdone avèk les Israélites. Se pa li li òdone avèk nou. Fason Kris te itilize Moyiz pou te mache avèk les Israéliens e pou l te mache tou avèk les Hébreux, se pa menm tip de levanjil ke Kris ofri les Israélites. Kris pral di ou apati de Matthieu chapitre 5 et chapitre 6, vous avez appris qu'il a été dit, mais moi je vous dis. So, tout mais moi je vous dis sa a, vous avez appris sa a, se sa k te ekri pa pou les Hébreux, men Kris ofri ou yon lòt bagay ki di mais moi je vous dis. En d'autres termes, n ap kontinye. Pou moun ki renmen resevwa ladim e ki jis mete jiskaprezan, ki itilize faz pwofetik la, m pa konnen si m toujou ap sèvi Bondye pa lè pwofèt mwen menm. So, ou toujou ap itilize Malachi ki te yon pwofèt. So, aktyèlman kounye a la, m pa selon levanjil dè pwofèt. Aktyèlman, m ap gide pa le Sentespri ke Malachi pa t gen chans gide pa, paske Malachi t ap gide pa yon vwa e pa la revelasyon de Dye. Men mwen menm, Aujourd'hui, m ap gide par le Saint-Esprit ki anndan m, ke Malachi pa t gen anndan l, men mwen menm mwen genyen l anndan m, ke Dye fè w kado jodi a. And, si tout fwa mwen di mwen sou lagras, men m pa ka bliye ke pwofèt Malachi li pa t sou lagras. So, pwofèt Malachi te sou lalwa. M vin pa ka swiv yon moun ki te pase yon òdonans ki te anba lalwa, mwen menm m vin sou lagras pou m vin mete l an aplikasyon. Se sa k fè m toujou di, se pa tout sa ki biblik ki vle di k pratik. Mentnan, lòske nou vin rantre nan levanjil biyografik ki vin rantre nan levanjil izrayelit, kisa Kris pral ofri m? Kris pral ofri m, li pral di m ke, apati de lè m li Jan chapitre premye, li pral di, Elle a été venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçue. Kiyès sa yo? Ce sont les Hébreux et les Juifs. Sa vle di m ap pale les Israéliens. Yo pa t resevwa l. Li di, Men maintenant, elle a donné le pouvoir à tous ceux qui l'ont reçu. Sa vle di, la li vin bay pouvwa avèk les Israélites. Èske nou konprann sa m ap di la a? Woy, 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 woy. Wouch, pas pa kès, ban, ban, m p ap kouri avè w jodi a. Kris te vini kote les Hébreux, les Juifs, les Israéliens. Yo pa resevwa l. Kounye a li fè apèl avèk les Israélites. E lòske l fin fè apèl avèk les Israélites, li di, elle a donné le pouvoir de devenir, ou pa t otomatikman enfant de Dieu. Non, ou pa t otomatikman. Sa vle di, nou les Israélites, pourvu ke nou pa t gon pwomès ki te fèt pami les Juifs, pou m pa di Israël, So nou pa t ann Ejip, gen pwomès ke nou pa t gentan jwenn ki pa t pase sou nou. Men pou ke Dye vin fè nou benefisye de pwomès la, li di, à tous ceux qui l'ont reçu et à tous ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Maintenant, mwen vin devni enfant de Dieu pa paske mwen se yon Israël, ni se pa paske m se jwif pa lafwa, ni se pa paske m se Israël pa lafwa. M pa Israël pa lafwa. Mwen se Israélit, men m pa Israël pa lafwa. Israël se yon peyi, se moun k ap viv nan Israël ki se Israélit. Men pa bliye se son des juifs ki viv dedan. So maintenant, aprè Dieu fin fè m devni enfant de Dieu, kounye a m pa pral mache selon les prophètes, m pa pral mache selon rekòmandasyon les Israéliens et les Juifs, m pral mache selon rekòmandasyon les Israélites. Sa vle di, les rekòmandasyon ke Dieu pral ofri m apati de faz biyografik la ki se Nouvo Testaman. E pa sa m di, mwen sou lagras. Nouvo, Ansyen Testaman pa ban m lagras, li ban m lalwa. Sepandan, Nouvo Testaman li ban m lagras. Nou repete toutan, m pa sou lalwa, men nou sòm sou lagras. Si m sou lagras, m pa oblije ap mete an aplikasyon les versets de la loi. Ok? Mwen oblije mete an aplikasyon les versets qui sont mentionnés sous la grâce. Ok? La, n ap kontinye pati. M pral avèk chak moun aktyèlman, m ap pran tan pou m eksplike w ladim. Poukisa pastè Makès te di, est-il permis pou yon moun peye ladim kounye a anndan yon asanble? M di non. E sa k fè m ap pran tout detay sa yo pou m eksplike w rezon an. Mentenan, lòske mwen vin rantre nan levanjil de gras la, nou tout n ap jwi anba yon gras. Se yon privilèj de gras ke n ap jwi. M p ap jwi yon privilèj de lwa, yon privilèj de lalwa. M ap jwi yon privilèj de gras. Menm lè 10 kòmandman ki te mansyone pami nan liv Pantatek yo, Lè m di Pentateuch, m ap pale andedan les cinq livres de Moïse, ki te dezyèm liv ki se Egzòd, menm lè yo yon ti jan kontwevèse. Men, Kris pa ofri m menm kòmandman sa yo. Gen moun ki di, a, Kris redui les 10 kòmandman an de kòmandman. Li pa ka redui 10 an de. Paske gen bagay jiskaprezan nou pa fè l pa anndan kòmandman an. So, Lòske m vin devni anfan de Dye kounye a, mwen dwe mache selon Lespri. E kisa l vin di m? Li pa di m m ap viv par la lwa, men apôtre Paul di m, le juste vivra par la foi. Le mo la foi, ou p ap fasil jwenn li mansyone dan Lansyen Testaman. Paske Ansyen Testaman an, oubyen lè Jwif ou lè Izrayelit, yo pa tèlman kwè nan lafwa twòp. Yo kwè nan sa ki vizib. Yo kwè nan èy pou èy e dan pou dan an, paske yo kwè nan sa k vizib. Men Dye vin ofri m yon levanjil, e li ofri w yon levanjil atravè de Nouvo Testaman an, li vin ofri nou lèzisrayelit yon levanjil ki selon lafwa. Mentnan, pou di ke nou menm lèzisrayelit n ap fonksyone nan levanjil selon lafwa, m pa oblije kontinye ap bay ladim paske mwen menm ki se Israyelit avèk Israyèl e lèjwif, nou pa gen menm òdonans. Òdonans ke Dye te pase avèk Israyelyen yo e ki te pase avèk lèjwif, se pa menm òdonans lan ke li pase avè m nan faz biyografik la, spesyalman nan 2 Korentyen 9, le vèsè 6. Apati de vèsè 6. And, mwen gen pou m kontinye eksplike w sa a lè nou retounen. Men ban m al avè w. Lòske nou vin aksepte Jezi, nou pa vin aksepte Jezi pa selon lè pwofèt. M aksepte Jezi paske li bay yon pèmisyon nan Matye chapitre 28, apati de vèsè 19 jiska 22, li vin ban m yon libète kote ke li bay al chèche Izrayelit yo pote ban mwen, paske m pa t ba yo aksè a, kounye a m ap ba yo aksè a. E li pral konfime l nan Jan chapitre premye, apati de vèsè 8 a kontinye. Li pral konfime l, li pral di, lè w fin jwenn Izrayelit yo, mennen yo ban mwen, tout sa ki kwè nan mwen, m ap vin ba yo pouvwa. Non sèlman yo p ap vin devni yon pèp de Dye, men y ap vin devni anfan de Dye. Les Israéliens sont. Sa vle di, yo se pèp Bondye. Men, Izrayelit oubyen lè Jwif, yo pa anfan de Dye. Nou menm, privilèj ke nou jwenn nan, nou jwenn yon privilèj, nou deveni anfan de Dye. Nou pa deveni pèp Bondye. Èske n la avè m? Se sa k fè, pèp la pa resevwa menm òdonans avèk anfan an. M ta vle tout moun konprann sa m ap di la a. Ansyen Testaman l ap pale avèk pèp, men nan Nouvo Testaman l ap pale avèk anfan de Dye. Pouvi ke m vin devni anfan de Dye, enben men kòman anfan de Dye a mande m pou m mache. E men kòman li mande pèp Izrayèl la pou l mache. So, mwen menm pouvi ke m se anfan de Dye, m pa pral adopte prensip ke Dye te bay avèk pèp Izrayèl, mwen menm pou m foure l anndan m etanke pitit adopte de Dye. M ap retounen avè w nan dezyèm segman an. M ap kontinye avè w nan dosye ladim nan, e lè sa a, m ap eksplike w li pli klè pou w ka eseye konprann. Mèsi Labèl Fara, n ap tounen. Kajou Teknik! Baw! Waw! M konnen w kontan w ap gade emisyon pa w la ki se Sosyete. Ret branche avèk nou, n ap retounen. Se Kachou Teknik. 3725 Lake Worth Road nan Palm Springs, Florida, 33461 an, se la Notiko Restaurant chita kò l. Menm si w tande non an sonnen an panyòl, men se yon rèstoran ayisyen l ye. Li chita la nan downtown shop la, atè a la sou Lake Worth la, avèk yon meni ki varye. Pou breakfast ou chak maten, w ap jwenn mayi a fwa, mayi ragou, mayi legim, mayi ak pwason, bannann ak ze, bannann ak fwa, bannann ak ragou, bannann ak pwason, spageti, elatriye. Pou kesyon dine a menm, men pa w! W ap jwenn poulè fri e an sòs, turkey fri e an sòs, w ap jwenn legim, w ap jwenn epina, lalo, taso, pwason, okra, sa k rele kalalou a. Chak samdi gen bouyon, fritay, pwason, taso, elatriye. Nan jou dimanch la menm gen gratine, salad ak pen patat. Notiko Restoran gon espesyal chak maten depi 7 è pou rive 9 è. Gen bego ak kafe pou 4 dola 99. Nan breakfast la menm de midi a 3 è, gen lunch pou 4 dola 99. Chak samdi depi 7 è fè pil, gon gwo bouyon k ap tann ou la. Sa k rele bouyon night la, Notiko Restoran li sèvi w nan resepsyon w, nan Sweet 16 ou, pou tout fèt kote ka genyen, rele yo, y ap vin sèvi w. Notiko Restoran, 561 660 7753, 561 660 77 53. Pa bliye non, nan 3725 Lake Worth Road, nan Palm Springs, Florida, sou Lake Worth Road la, se la Notiko Restoran chita. Se mwen wi k voye w. Bon m di w manje a bon epi w ap pale anpil. Pa bliye w ap gade emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajou TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l. Mèsi pou tout moun ki t ap tann Pastè Makès. N ap kontinye avèk Èske l pèmi pou m peye ladim kounye a nan asanble yo? Mwen te di non e m ap kontinye eksplike w poukisa. Mwen te nan faz avè w, enfant de Dieu et peuple de Dieu. Enfant de Dieu pa otomatikman peuple de Dieu. So, ban m vin avè w. Pouvi ke mwen menm kounye a mwen vin devni enfant de Dieu, òdonans ke m vin genyen kounye a se ofrann volontè. M pa gen òdonans pou m peye ladim. Se sa k fè, nan Neyemi chapitre 10, le verset 37, l ap di, li fè reprimand avèk majistra yo. Li fè reprimand avèk pèp Izrayèl la pou pote ladim, e moun ki gen dwa resevwa dim nan, se sèlman les descendants de Lévi. Pèsonn ankò. Se sa Neyemi di. Neyemi di, se sèlman les descendants de Lévi ki gen dwa resevwa ladim. Pyès pastè pa gen dwa resevwa dim. Pyès dyak pa gen dwa resevwa dim. Dayè, an dotre tèm, m ap di legliz menm pa gen dwa resevwa ladim. And, lè m vin desann nan faz biyografik la, la ki vin ban m aksè pou m devni enfant de Dieu, kisa sa pral pèmèt mwen? Apot Pòl pral di m nan Ebre chapitre 7, nan vèsè 12, l ap di m, Car le sacerdoce étant changé, nécessairement il y a un changement de loi. Woy, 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 woy. Se sa Pòl di m. Car le sacerdoce étant changé, nan Ebre chapitre 7, le verset 12. Car le sacerdoce étant changé, il y a nécessairement, il y a un changement de loi. Pou ke vin gon chanjman, chanjman ki te egziste nan Ansyen Testaman an, ki te pèmèt ke Ansyen Testaman ki sou lalwa a, mwen menm, m vin pa sou lalwa, m pa ka kontinye fonksyone nan etap lalwa a. Se sa k fè, nan Galat chapitre 3, apati de vèsè 10, apot Pòl pral mansyone, l pral di, Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction. Menm si yon moun ta vle fè m konprann ladim te egziste avan lalwa, men pa bliye moun ki pwononse l la se yon moun ki te sou lalwa. Paske, Malachi ke nou kenbe a, nou gen lè bliye, Malachi se te yon pwofèt ki te domine pa lalwa e ki te anba lalwa. E Neyemi ki te fi reprimand o majistra a, Neyemi te ankò anba lalwa. Sa vle di pa gen ekskiz pou ap vin ban m la dim, li pa t lalwa, li pa t sesi, li pa t sela. Pou ke apot Pòl fè m konprann, car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi, sa vle di, tout moun ki atache yo avèk zèv lalwa yo, yo anba malediksyon. Wouch! Ok. And, si l di m sa, kisa m fè kounye a? Pouvi ke Ansyen Testaman an, li sou lalwa, e apot Pòl, li gentan di m, tout moun ki atache yo avèk zèv lalwa, yo anba malediksyon. Kisa m dwe fè? Ansyen Testaman an, m depoze w. M depoze w paske w ap foure m nan malediksyon. Paske ou sou lalwa. Se sa apot Pòl di m, amwenke Bib la ap kontredi tèt li. So, pouvi ke si l retire m de lalwa, li di m, si m anba lalwa e m atache m avèk zèv lalwa, mwen anba malediksyon, mwen detache m de lalwa. E lòske m detache m de lalwa, tout sa ki anglobe lalwa, mwen depoze l. So, kounye a la, m pral anbrase lagras. Kounye a, tout sa ki anba lagras, m ap ramase l e anbrase l. Èske n la avè m? So then, kounye a la, pouvi ke ladim pa fè pati de lagras, s on sèl kote mo ladim mansyone nan gras la, nan Nouvo Testaman an. Se sèlman nan Ebre chapitre 7, à partir de vèsè 8. Se la sèlman ke mo ladim nan mansyone nan pati gras la. Sa vle di, pou nou les Israélites, ladim pa egziste pou nou. Ladim pa fèt pou les Israélites. Ladim egziste pou les Israéliens et les Juifs et les Hébreux. Men l pa egziste pou nou les Israélites. Sa vle di, yon moun k ap fèk tande m la gen dwa pa konn sa diferans m ap di entre les Israélites et les Israéliens. Ban m eseye fè yon ti parantèz pou m kite eksplike w li rapid pou moun ki fèk monte rejwenn nou la. Lè w di Israël, ou di Jwif, ou di Israélit, yo pa menm bagay. Le mo Jwif, nou pral jwenn li atravè de desandan de tribi de Jida. Se yo k pral fòme Jwif, pèp Jwif. Nou pral jwenn pèp Israël pami lè 12 tribi, oubyen pami les fils de Jacob, e se sa tou k pral devni tou les Israélites. Men pami les fils de Jacob sa yo, yo chak yo pral deplase avèk yon lòt tandans diferan. Lòske ou sòti an Ejip, epi tout moun ki te sòti an Ejip, yo prale o Kanaan, Ce sont des Israéliens. Yo vin fè pèp Israël. Men li pa otomatikman paske moun nan se Israël ki vle di li se jwif pou otan. Li gen dwa Israélyen, l ap viv ann Israël, li fèt oubyen li ne ann Israël, men l pa jwif pou otan. Paske jwif la, kòm mwen di, pami les 12 fils de Jacob, se sèlman desandan tribi Jida a, oubyen wayòm de Jida a, ki vin pwodui jwif la. Mentnan, les Israélites, li prale depi nan Kam, li pral tonbe desann nan Abraram, li pral ban m Jakòb, epi m ap kontinye desann jiskaske m pral jwenn Jezi. And se sa k fè m ap di, lè w pran Izrayèl avèk moun ki fè pati Jwif yo, yo konplètman diferan avèk nou lè Izrayelit. Paske, Jwif yo mete nou menm kòm Izrayelit de kote. Yo rele nou lè ensikonsi, yo ba nou tout non. Izrayèl, oubyen Jwif yo, yo mete tout moun ki pa fè pati Jwif, yo mete yo de kote, yo rele yo payen, yo ba yo tout sòt de non. Men m vle di w, nou menm nwa a, nou se Izrayelit, men nou pa Izrayelyen, paske nou pa viv ann Izrayèl, ni nou pa ne ann Izrayèl. Nou pa Jwif tou, paske nou pa sòti nan desandan oubyen wayòm de Jida. Oke? Men nou se Izrayelit paske nou sòti, nou se desandan de Kam. Desandan de Noye. Mentnan, m ap kontinye. Si fas biyografik Nouvo Testaman an, li ban m yon fason pou m fonksyone. Se sa fè w jwenn de testaman. E yo ekri nan de lang diferan. Ansyen Testaman ekri pou lèzebre, l ekri ann ebre. Sa pa gen asòti de la. Nouvo Testaman an ki ekri pou lèzizrayelit, li ekri an grèk. Ou wè, l ekri an lang diferan. Li pral di m nan Ebre chapitre 7 le vèsè 8, kòm mwen di, se sèlman la w ap jwenn mo dim nan li mansyone. E li pa mansyone nan yon bon sans. Apot Pòl pral di m ke nan Ebre chapitre 7 le vèsè 8, li pral di m, e isi, ceux qui perçoivent la dîme, ta pou moun ki te al lekòl ki gen chans fè gramè, m di pou moun, m pa di pou tout moun, paske m konnen gen tout moun, gen moun wo nivo, gen moun nivo mwayen, gen moun a ba nivo k ap tande m la. So, pouvi ke m ap di l an fransè, m ap eksplike w li. Li di, et ici ceux qui perçoivent, ki se sinonim de reçoivent. Èske w la avè m? Depi w di perçoivent, ou wè, perçoivent se sinonim de reçoivent. Li di, car tous ceux qui perçoivent la dîme sont des hommes mortels. Sa, se apot Pòl ki di l nan faz biyografik la, nan Ebre chapit 7 vèsè 8. An bon kreyòl, li di ladim se pa pou moun ki vivan, men se pou moun ki mouri. Woy, pastè Makès, kote w jwenn bagay sa a? So, si apot Pòl di m ladim se pa pou moun ki vivan, men se pou moun ki mouri, menm lè kreyòl la mansyone, li di se pou moun ki gen pou mouri yo, M pa konn poukisa kreyòl la foure ki gen pou mouri ladan l. Tradiksyon sa a pa bon non, pa swiv li twòp. Paske kreyòl la di se pou moun ki gen pou mouri. Tout moun gen pou mouri. Sa vle di ladim nan se pou tout moun? Non. So, li pèmèt, li di, nan bon tradiksyon an, li di sont des hommes mortels. Des hommes mortels pa vle di moun ki gen pou mouri. So, an dotre tèm, li pral pale m, lòske l fin di m ladim se pou moun ki mouri, and kisa l pral eksplike m? Se ke moun ki te genyen òdonans yo pou te resevwa ladim yo, yo pa egziste ankò. Ce sont les descendants de Lévi et les descendants d'Aaron. So, pou vi ke les descendants d'Aaron yo pa egziste ankò, apot Pòl oblije vin di, bon, moun ki te gen dwa e privilèj pou te resevwa ladim yo, yo pa la ankò, mwen menm li pa mande m pou m bay ladim. Se sa fè l pral travèse avè m nan 2 Korentyen, chapit 9, apati de vèsè 6, li pral di m ke celui qui donne, donne avec joie, comme il a résolu en son cœur. Èske w wè, èske w wè nyans lan, ou wè diferans lan? So, diferans ki te di, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes, et avec que celui qui donne comme il a résolu en son cœur. Se de etap diferan. Mentnan, nou menm ki se Izrayelit, nou menm ki se Ayisyen k ap tande m kòm se kreyòl m ap pale, èske mwen nan apòte a oubyen èske mwen nan comme il a résolu en son cœur a? Si m al nan apòte, sèke m antre nan lalwa. Sèke mwen rantre nan Ansyen Testaman an, nan sa k pa ekri pou mwen an, nan sa k ekri pou Izrayèl la. Men, si mwen rantre nan nan il a, comme il a résolu en son cœur a, la mwen rantre otomatikman nan faz biyografik la. La mwen rantre nan faz enfant de Dieu a. Ladim, li pa ekri pou nou. Nou menm Ayisyen kounye a la, si w vle peye ladim sa, sa fèk gade w. Men, m pa pral di w, m pa pral pran yon tèks ki anba yon pwofèt. M pa resevwa le Sentespri, menm lè y ap di, yo mete Jezi kòm le pli gran pwofèt, e le dènye tou. Si gon pwofèt ki ban m levanjil, li rele Jezi. And se li ka ban m sali. Pou sela, Malachi pa ka ban m sali. Le mo salut li pa egziste nan ansyen testaman. So, mwen pa ka atache m twòp avèk zèv lalwa. Mwen sipoze atache m avèk zèv lagras. So, Pastè Makès, èske li nòmal pou moun vin legliz pou kontribye nòmalman? Wi, e li obligatwa. Pòl mansyone l nan Women, li obligatwa lè w ap vini, pa tann arive m, men ou dwe mete apa depi lakay ou, le premier jour de la semaine, se sa l ban mwen, m la m pa vin preche relijyon pou moun ap pale m de saba, tanpri souple. Men, se sa tèks lan di, le premier jour de la semaine, mete apa lakay ou sa ke w ap pote nan tanp lan. La li ban m yon volonte. Men amwen ke m ta renmen esklavaj pou m ta toujou rete anba dim nan. Paske lalwa se t on kwòk. Kounye a Dye retire m anba kwòk sa a, men m pa kab chèche foure tèt mwen ladan l ankò. Dye retire m anba yon kwòk ki te yon lalwa ki pa t ban m libète e ki pa t ban m volonte. Kounye a li ban m volonte m, li ban m libète m, epi m ap chèche foure tèt mwen anba lalwa sa a ankò. M ap kite moun foure m anba l pou ap vin di m apòte depi w pa bay dim ou pa bay li la, ou pral bay li la, ou pral bay li la, di m se pou sa. An dotre tèm, èske yon moun gen dwa pou l di ke non, si w pa bay dim nan, a kisa bil la, bil yo ap peye? Ladim pa t la pou te peye bil. Se pa nou menm ki di m konsa, pawòl Bondye a pa gen ni retire ni mete. Enben, ladim, pouvi ke l pa t konn rantre nan yon anvlòp, Si w pran l nan yon anvlòp, kisa w fè? Ou korije. E ou pa gen dwa korije la parole de Dieu. Si avan ladim pa t konn nan anvlòp, ou menm ou foure l nan yon anvlòp, kisa w fè la kounye a? Daprè ki tèks, ki pasaj ke w jwenn ladim anndan yon anvlòp? Daprè ki tèks e ki pasaj ou jwenn ladim li se yon lajan likid? Daprè ki tèks e ki pasaj ki fè w resevwa l pou w peye bil? Ki kote nan, even nan faz biyografik la, even nan faz Ansyen Testaman, kòm se li w atache lè pou vòlè w vòlè, se li w pran, ki kote l di pou foure, ou te konn wè moun yo te konn pote ladim nan anvlòp pou peye bil? Kounye a w pral di m pouvi ke tan an chanje, si tan an chanje, Si w chanje nan anvlòp la tou, ou pa kab di m ne vous conformez pas au siècle présent. Sè ke tan an chanje, kounye a gen bil, ou menm tou ou chanje, ou nan syèk prezan an tou. Kounye a ou chanje, ou update, paske ou pran anvlòp kounye a. Se pa yon update li ye? Kounye a w ap vin preche m ne vous conformez pas au siècle présent. Sa k bon anvlòp, kote w jwenn anvlòp la? Anvlòp jòn w ap lonje bay chak moun ki rele anvlòp dim nan, kote w jwenn li? Ki kote w wè l mansyone nan Labib? Sè ke mesye, nou korije Bib la. Sè ke nou mete sa nou vle a. E sa fè anpil nèg gen pwoblèm avè m, lè m di ki Bib ki lapawòl de Dye a, paske Bib ki ekri a avèk sa n ap ban m nan, se de bagay ki diferan atravè de sa ki ekri a e levanjil n ap ban mwen an. Paske lè w lonje yon anvlòp jòn ban mwen, w a di m selon, daprè ki levanjil li ye. Daprè ki levanjil? Ni nan levanjil ebre e izrayelyen an, ni nan levanjil nou ki sòm lè Izrayelit, daprè ki levanjil nou jwenn anvlòp jòn ki rele ladim nan? Daprè ki levanjil nou jwenn ladim la pou peye bil la? Daprè ki levanjil? Kòm nou toujou di labib di, men daprè ki bib? Paske nou fache avè m mwen menm, nou gen pwoblèm avè m lè m atake nou avèk tout bib la, paske lè nou di labib di, men daprè ki bib ki di nou, mesye, ladim nan kounye a la li dwe chanje faz. Li te kòm ladim de ble, li te fwi de la tè, kounye a li vin chanje an anvlòp. Daprè ki vèsè mesye ki fè nou pran l nou chanje l? Si nou chanje l, fò nou ban m kote nou chanje l la. Ki vèsè k ba nou pou nou chanje l? So, nou fin chanje l e n ap bay moun yo presyon ankò met sou li. A wi, si w pa bay dim nan w ap ba li lopital. Bon, m menm, m menm aprann gen pastè menm ki rele fidèl yo nan travay yo pou ap mande yo ladim. Men se yon mechanste li ye. Eske se fòme yo pa fòme ki fè yo fè sa oubyen se 100 vòlè a yo genyen? So, mwen menm etanke pastè nan asanble m mwen pa resevwa ladim. Non. Poukisa? Paske m pa jwif e m pa izrayelyen. Mwen se Israyelit. Israyelit lage m ak volonte m. W ap wè Dye ba w levanjil, menm levanjil Dye ba w li ba ou l ak volonte w. Lalwa pa t gen volonte. Lalwa ou pa fè sa a yo tchwe w. Fyèl ou ap pete. Se, sa se te lalwa. Men Kris ban m yon levanjil kòm Izrayelit, li ban mwen l diferan avèk lalwa. Men m pa ka ap anfouraye tèt mwen nan lalwa. So pèsòn pa ka vin mande m kounye a pastè Makès, m pa wè anvlòp m di, m pa wè anvlòp, anvlòp dim ou. M ap di monchè si w pa wè anvlòp dim mwen, monchè montre m vèsè a kote dim nan dwe al nan yon anvlòp, lè sa m ap ba ou l. Si w pa ka montre m vèsè a, paske nou di Labib ba nou tout bagay, Labib eksplike nou de tout bagay. Si w pa ka montre m vèsè kote Labib antre nan yon anvlòp jòn nan, pa mande m ladim. E, ladim tou li pa t fèt pou okenn legliz te resevwa ladim, paske legliz vin pran nesans dè milye, dè milye, dè milye dane aprè ke Malachi te fin fè deklarasyon sa a. Se pou sèt rezon ki fè w ap jwenn legliz primitiv ki se premye legliz li pa t resevwa ladim. Amwen ke mesye, m pa konnen si gen yon moun ki ka montre m ke legliz primitiv te resevwa ladim. Lè w li Actes des Apôtres, y ap di, ils étaient tous dans le même lieu, en commun accord. Ils vendaient leurs biens. Se sa l ban mwen. Men li pa ban mwen aspè dim nan. So, kounye a la, kesyon m pral poze mwen menm. Si mesye sa yo ki te viv ak Jezi pandan yon peryòd de tan, Legliz la pran nesans sou yo kòm pyè, tu es pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Kounye a, men legliz lan bati, Pyè pa pran dim. So m ta di Pyè, poukisa w pa t pran dim? Paske w egare. Paske w pa t bezwen lajan. Si Pyè pa pran dim, apot Pòl pa gen okenn òdonans li bay pou dim, pou yon moun pran dim. M pa wè kote nan legliz Lawodise, legliz Filadèlfi, legliz de Sad, legliz Tiyati, m pa wè youn nan yo ki te konn resevwa ladim. So mesye kote nou jwenn tandans resevwa ladim anndan legliz sa a? E, lòske yo te konn resevwa l, even nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Jwif e lè Izrayelyen, li pa t konn fèt anndan legliz. E sa k fè Neyemi, lè w ale nan Neyemi chapitre 10, w ap wè l ap pale o majistra, sa vle di o gouvèneman. Paske dim nan s on tip de taks ke l ye. Ou pa ka takse m nan levanjil. S on tip de taks ke l ye. So, nil pa ou p ap jwenn sa pa egziste kote legliz gen dwa pou resevwa ladim pèsonn. Legliz pa gen dwa sa. Ou p ap jwenn ni nil pa. Ni nan Ansyen Testaman, ni nan Nouvo Testaman, ou p ap jwenn kote Labib bay legliz dwa pou resevwa ladim. Non, ou p ap wè l. E menm kote yo ale nan Malachi a, li pa di apporter à la maison de Dieu non, li di apporter à la maison du trésor. Li pa di à la maison de Dieu. Menm sa ankò, si yo ta vle pran pretèks sou li, la l pa bay aksè pou mezon Bondye a ranmase dim. Paske legliz fonde le jour de la Pentecôte dans la chambre haute, li fonde par le Saint-Esprit, pour cela, Tout lidè e tout moun ke Dye fè apèl avè yo, ke Dye bay yo yon tit leadership pou dirije yon asanble, Dye otomatikman fè pwovizyon pou moun sa. E l fè pwovizyon pou ministè sa. Li pa voye w al kase kou moun an itilizan le mo dim. So, m ka bay defi avèk kèlkeswa moun k ap swiv mwen la a, ki kote nan Labib ki bay dwa avèk yon legliz pou resevwa ladim? Ki kote? E ban m yon egzanp ki legliz nou konnen ki te konn pran ladim? Swa Lawodise, swa Filadèlfi, swa Tir, swa legliz Wòm, swa kote Timote te ye a, so, swa legliz Galasi, swa legliz primitiv kote Pyè, Jak, Jan t ap te ye, Nou pa ka ban m yon egzanp kote youn te konn pran ladim. Poukisa? Paske levanjil Kris vin ofri a, li pa levanjil jwif e levanjil izrayelyen. Li se levanjil izrayelit. Se sa k fè Kris, li depoze tout sa k te pou jwif e Izrayèl, li depoze l, li ofri nou yon levanjil sali, ki pa levanjil ladim, men se yon levanjil comme il a résolu en son cœur. Mentenan, si tout fwa yon moun vin devan m kounye a, li di m, Pastè, o mwen menm, m beni nan dim. Sa se nan tèt ou l ye. Sa se nan tèt ou lè m bay ladim nan m beni an. Sa se konsepsyon w. Tout sa w mete nan tèt ou, se nan tèt ou l ye. Se pa bay ladim nan k beni w, m toujou di l. Ou ne beni, ou fèt tou beni. Ka Dye te gentan fè preparasyon pou depi menm avan ke w fèt. Se sa ke ki rele destine. Lavi m pwograme menm avan m fèt. Sa ka rive, m te gon 100 dola nan pòch mwen, epi mwen ale mwen bay 100 dola a. Men nan plan Bondye te gen pou mwen an ki te di, semèn pwochèn, m gen pou m resevwa 10,000. Epi nan semèn pase a, m te fè kado 100 dola nan dim. Epi m vin jwenn 10,000 la. Nan tèt pa m, sa fè m santi se 100 dola m te bay la ki fè m jwenn 10,000 la. No, benediksyon Bondye pa achtab. So, si w panse se 100 dola w te bay nan dim nan ki beni w, m twouve w ensilte Bondye. So a chak moun ki konprann se sa m foure men nan pòch, nan 10 pousan, kòm yo di 10 pousan an, nan 10 pousan ke w foure men nan chèk ou a, ou bay la, se sa k beni w, ou ensilte Bondye. Paske lè w potko gen aksè pou te bay ladim w ap pale a, lè w te nan vant manman w, èske w pa t beni? Aprè 9 mwa manman w fè w nan yon chalè cho, l ap pote w, ou te mouri? Sa vle di ou te beni. Ou fèt ankò, rale w mache nan tout pousyè. Men w grandi. Ou konn ki valè bagay lougawou nan zòn bò lakay ou te fè pou yo manje w, yo pa ka manje w? Paske w beni. So, jodi a, ou pral fè m konprann se ladim mwen bay la ki fè m beni. Oh, ou ensilte Bondye anpil. Quelle ingratitude, hein? Ou ensilte Bondye lè w fè sa. So, nou vle konprann ke, e pastè Makès ap di l, kèlkeswa moun nan, e kèlkeswa lidè ki vle fè sa, ou wè nou te konn ofri 1000, jodi a, sponsò yo chwazi pou yo bay 2000. Lens Magic Production, li mete 500. Notico met 500. Julio Multi, Julio Multiservice met 500. Emmanuel Funeral Home met 500. M te nan 2000. Bon, Straight Line met yon lòt 500. Sa fè 2500 dola nou prè pou nou ofri a kèlkeswa moun ki ka pwouve ke legliz gen dwa e aksè, oubyen Labib bay legliz aksè pou resevwa ladim. Oubyen pou pwouve ki legliz ke apôtre Paul ki site swa nan Apocalypse chapitre 2 yo, youn nan yo kòm egzanp ki te konn resevwa ladim. Y ap fè w kado 2500 dola US aswè a la. Aswè a la. So, lè w antre nan Malachi, Malachi pa ekri pou legliz. Malachi ekri sou lalwa, li ekri pou le pèp jwif e Israël. Men pa bliye, nou menm nou pa Israël, nou se Israélit. Èske moun yo konprann? Woy, m pa konprann si nou konprann sa m ap di la. M konnen gen moun ki p ap janm nan nivo pou konprann sa m ap di a. Malgre tout san m pran pou m eksplike l la la, gen moun ki p ap janm konprann li. Pastè Makès ap redi w sa ankò. Legliz aktyèlman pa gen dwa, nul dwa, e m kanpe dèyè sa m di a. Aktyèlman legliz pa gen dwa pou mande moun ladim, paske labib ke nou kwè ladan l nan, m ap di, menm lè nou kwè nan labib, mwen menm m kwè nan labib, men m pa kwè nan tradiksyon yo ban mwen, m toujou di l. So, nou kwè nan tradiksyon yo ba nou an, pa gen yon kote ki mansyone legliz m ba w dwa ou ka resevwa ladim kounye a. Ni ladim pa pou pastè tou. Pastè a, monchè, mete sentiwon nan tay ou, al travay menm jan ak tout moun, nou parese twòp, mesye. Paske moun k ap vin pran dim nan ba w la, se travay l al travay. Ou menm tou fò w travay tou. Al travay pou fè kòb, pou kontribye nan asanble a menm jan ak tout moun. Fò w travay ak swè fwon w, brother. So, and non sèlman legliz pa fèt ni pou w resevwa l, ladim pa fèt pou peye bil. Si w wè yon legliz vin di w fòk bil la peye, se mo dim nan li itilize rele chalbare dèyè l, paske dim nan oubyen oubyen bil la dwe peye an komen akò. Pouvi ke nou tout nou reyini, nou konnen plas kote nou reyini an, mezanmi fò limyè peye, fòk dlo peye, fòk lokal la peye, nou itilize le mo commun accord, nou mete ansanm pou ke bil la peye. Nou itilize ofrand volontè, nou itilize ofrand nòmal, nou itilize des dons volontaires pou ke lokal la peye. Men se pa avèk ladim. Ladim pa ni pou pastè, li pa ni pou legliz, li pa ni pou peye bil tou. Li pa egziste. Yo pap ka eksplike w li nil pa. Y ap eksplike m selon update la. Men levanjil pa gen update. Levanjil rete levanjil. Toutafè ke m vle nou konprann, so, nan aspè sa a, so, aspè biyografik la, paske m vin devni enfant de Dieu, enfant Dieu ban m yon lòt prensip pou m mache, ki pa menm prensip avèk pèp de Dieu a, ki se Israël. Dieu toujou kite Israël sou lalwa, mwen menm li ofri m lagras, li ofri m le salut, li ofri m lavi etènèl. Ok? Ki kote nan ansyen testaman w ap jwenn enfant de Dieu? Ki kote w ap jwenn li? Men w ap jwenn nan biyografik la, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Nous sommes tous des enfants de Dieu. Menm lè ou ka fè diferans ou menm entre les créatures de Dieu et les enfants de Dieu. Sa se afè pa w. Ou still ka fè diferans ou. Ou pral pran moun ki pa konvèti yo, ce sont les créatures de Dieu. Men nou menm ki an Kris, nou se, nous sommes des enfants de Dieu. Bon, Jiske la, m pa gen pwoblèm avè w, m p ap fight avè w. Men, pi gwo pwoblèm mwen se mo di m nan, paske se sou li n ap debat. Si tout fwa nou ofri w 2500 dola aswè a, kote nèg teyolojyen yo, nèg k ap fight toutan yo, nèg k ap di si yon moun pa bay dim yo p ap beni an, moun k ap di yo beni nan dim nan, mande pastè nou an k ap mande nou l lan, lidè yo, mande yo l ki vèsè ki di pou m foure men nan chèk mwen pou m bay kòm dim, ki kote? Ki vèsè ki di mwen oblije pran anvlòp jòn mete ladan l kòm dim, ki kote? Mande yo ki vèsè, ki legliz yo konnen ki te konn pran dim. Paske m wè aktyèlman kounye a yo pran l, men si mezanmi si n ap fè levanjil, fè levanjil dwat, fè levanjil kòrèk. Nou pa ka ap envante yon levanjil ban mwen. Paske levanjil peye ladim nan anndan legliz la se yon levanjil envansyon li ye. Se yon levanjil envante li ye. Men li pa yon levanjil biblik, li pa yon levanjil ki ekri, li se yon envansyon. E lè m ap pale de envansyon an, m ap pale de bon levanjil la, li pa gen peye ladim anndan legliz ladan l. Paske dim nan li kreye menm dèzane, dè milye dane avan legliz pran nesans. E lòske legliz pran nesans, Dye bay men kòman legliz dwe fonksyone. Legliz fonksyone an commun accord de la communion fraternelle. Legliz pa fonksyone avèk de presyon ke y ap ba ou, si w pa bay li w ap bay li lopital, fò w pote l vini, si w touche ti chèk la, avan menm ke w al fè tout afè w, retire 10 pousan ladan l. Sa se yon ak vòlè li ye, li pa yon ak biblik. Pa gen yon kote nan bib ki di, avan m touche, lè m touche ti chèk mwen, avan m al fè nenpòt bagay ladan l, fò m retire 10 pousan ladan l. Li pa egziste nil pa. M pa konn kote yo jwenn li. Sa se yon levanjil envante ke yo ba ou pou vòlè ou. Lè ou menm ou pa edike, ou pran l vre, nan ti chèk la k pa menm kont pou peye bil lakay ou a, ou pote yo ba yo, aprè sa w nan mande, yo menm yo kanpe ap gade w k ap mande. Nan twazyèm segman an m ap kontinye avè w sou dosye sa a. Ou ka rayi m se vre, men jiskaprezan nou pa ka pwouve m lekontrè de sa m ap di la a. E si yon moun ka pwouve m li lekontrè, aswè a w ap soti a 2500 dola pa sponsò yo. M ap tounen. Kajou Teknik! Baw! Waw! M konnen w kontan w ap gad emisyon pa w la ki se Sosyete. Ret branche avèk nou, n ap retounen. Se Kajou Teknik. Lokalize nan Lake Worth, n ap aksepte elèv nan tout Palm Beach la. Lekòl Segondè Toussaint Louverture bay ekolaj gratis pou nenpòt elèv ki nan nevyèm ak douzyèm nivo. Nou gen plis pase 18 an eksperyans nan ede elèv gradye ak diplòm lekòl segondè. Pwofesè nou yo kalifye e dedikase pou bay elèv nou yo bon jan atansyon soutni, yo sansib pou yo, epi ede yo fonksyone byen menm apre yo kite lekòl la. Rele nou pou pran randevou pou ka vizite lekòl la, oswa vizite sit entènèt nou pou plis enfòmasyon. Pa bliye w ap gad emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajo TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l. Mèsi anpil pou tout moun k ap tann Pastè Makès. Mwen la pi rèd. Paske la mwen nan dènye etap e dènye segman avè w. M ap eksplike w klè. Benediksyon m pa devni de dim. Benediksyon m pa depann de sa ke mwen menm mwen bay nan yon asanble. Non, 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 non. Benediksyon m depann de relasyon ke m gen ak Bondye. So, fòk nou ka fè diferans ant relasyon ak Bondye avèk achte Bondye. Gen moun ki konprann yo vin achte Bondye avèk lajan dim. Men mwen menm, menm si m pa bay ladim, men relasyon m avèk Bondye, sa fè yo p ap ka konprann mwen, y ap toujou di m dyab. Paske wè lè yon moun ou kwè nan Bondye, depi dyab la chèche manje w, l pa ka manje w, li di w dyab. Depi lougawou a chèche pou l manje w, l pa ka manje w, li ba w pot non lougawou. Sa vle di m p ap may lè yon moun ap pran tout sa m ap pran la a pou l ap rele m, m se ajan di dyab. Paske li menm li itilize li pou ke li te fin avè m men l pa kapab. N ap kontinye. So, èske mo dim nan èske l egziste? Wi. Èske l pèmi pou m peye ladim? Non. Èske l pèmi pou m kontribye legliz? Wi. Tout kretyen e tout moun ki konvèti, ou dwe kontribye legliz. Nan kèlkeswa asanble w ale a, fòk ou kontribye, li obligatwa. Fòk ou bay selon nesesite w, selon sa ke ou kapab. Se sa Nouvo Testaman, ki se faz biyografik, ki se levanjil lagras la, se sa l ofri m. Li ofri m yon levanjil volontè, li ofri m yon levanjil libète. Li di m, bay avèk liberalite. La l pa ban m yon pousantaj, paske la m p ap fonksyone avèk yon pèp. M ap fonksyone avèk yon asanble, avèk des enfants de Dieu. Pouvi ke mwen, lòske m aksepte Jezi kounye a la, mwen gen pou devwa. Pèsòn pa ka vin ban m presyon, paske mwen resevwa Lesentespri, e Lesentespri l ap gide m, l ap menm touche m pou l konnen, a, asanble a bezwen sa a, ban m kontribye. Èske l nòmal pou yon moun ta di m, menm si m gen ti kòb kay mwen an, tankou ou sipoze peye 1000 dola pa mwa, ou leve yon chèk 900 dola, ou manke 100 dola. Kounye a, pou yon moun vin devan w pou l di w, avan menm ou kach, ou fin kach chèk la wi, pou w al chèche yon lòt 100 dola prete, li di w fò w retire 10 pousan nan 900 dola k pa menm fin kont la. Sa se yon aksyon vòlè li ye, sa pa di m se Bondye, sa pa di m se yon levanjil w ap ban m la a. Sa se yon aksyon kase kou li ye. Paske 900 dola chèk mwen leve l pa menm kont, kounye a m bezwen yon lòt 100 dola pou m met sou li. Ki pa kont. Kounye a pou w di m, fò m still retire 10 pousan nan 900 dola sa k pa menm kont la. Ou anraje monchè. So, kounye a w pral di m, m pa beni. Bon, ou konnen nan moman konfinman sa a, pandan gen moun yo voye lakay ki p ap menm travay, ou konnen gen pastè k twouve oze yo rele fidèl lakay yo pou ap di m pa wè dim ou. Mesye kote nou jwenn bagay sa yo? Ki levanjil nap banm la? Kote nou jwenn levanjil ap rele fidèl ap mande di m pa wè m pa wè dim ou an? Kote nou jwenn bagay sa yo? Ki levanjil sa ye la? Sa sa ye la? So, wap rele fidèl la pou mande l epi w pa wè anvlòp dim li? Men w pap mande l kòman l te dòmi yèswa? Mesye, m pa konprann mwen menm. Lòske nou parèt devan yon moun, epi nou di l konsa, e, fòk ou bay dim nan, paske tout moun dwe respekte dim yo. What's that? Respekte kisa? M ap respekte, si m gen pou m respekte, mwen gen pou m respekte la parole de Dieu. Mwen gen pou m respekte levanjil. Men pèsòn pa vin fè m respekte yon òdonans lalwa, yon òdonans pwofèt, ke mwen anba lagras kounye a. Ay mwen m poko mouri mwen menm. Se pa sa Ebre chapitre 7 vèsè 8 di, Car tous ceux qui perçoivent la dîme sont des hommes mortels. Car tout moun ki resevwa dim se moun ki mouri. Mwen m pako mouri mwen menm. E sa k fè mwen menm, jiskaprezan, m pa janm resevwa ladim nan asanble kote m ye. Kote Dye mete m dirije. Men mwen resevwa ofrann. Mwen resevwa don volontè, men m pa resevwa ladim. Paske ladim pa ekri pou lèzizrayelit. Ladim ekri pou lèzizrayelyen e lèjwif. Paske fòk nou pa bliye ke nou menm Ayisyen, nou menm nwa, nou pa Israyèl pa lafwa. Nous sommes des Israélites. Nous ne sommes, nous, nous ne sommes pas des juifs non plus. So, m ta vle nou konprann etap levanjil la, m pa ka achte benediksyon m. Si pou m al lopital, m te bay, m te mèt te bay dim, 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 quand il s'agit al lopital la te ekri nan plan Bondye, m ap still al lopital. E pa paske m pa t bay dim ki fè m pral lopital. M vle nou konnen, lavi nou chak k ap swiv mwen la, li ekri e byen planifye nan men Bondye. Chak jou k leve, Dye gon lòt etap l ap fè avi w. Ou gon etap mizè pou w pase nan vi w. Ou gon etap soufrans pou w pase nan vi w. Pa okipe pèsòn k ap vin di w soufrans ou a se paske w pa t peye dim ki fè w pran l. No! Di l se paske nan plan Bondye a, soufrans sa a te ekri, fò m pran l. E m ap pran l pou moman sa, l pa ka dire pou lontan. Chante a di, Li pap dire lontan, byento la sispann. An Kris ma va kontan, ma plis ke venkè. So, gen de presyon nou bay moun. Ki kote nou jwenn li? Nan ki levanjil? Ki levanjil? M pa konnen ki levanjil ki ofri m si m pa bay dim m pa ba li lopital. M pa konn ki levanjil ki ofri m m ap rele w lakay ou entèl m pa wè dim ou. M pa konn ki levanjil nan konfinman sa la kovid 19 tout moun lakay yo anpil moun pèdi travay. Pou gen kè pou ap rele l lakay li pou ap di l ou pa wè anvlòp dim li. A vòlè ak nan kò ou menm. So, ki ki levanjil, ki vèsè biblik, ki kote nan bib la, ki legliz, ki kote labib ban m aksè pou m resevwa dim etanke pastè? Nou tout dwe travay. Paske nou tout ap jwi yon privilèj. Paske se sa m jwenn nan Efezyen chapitre 2, le verset 8, li di, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous. Si cela ne vient pas de moi, kòman w vle fè di m konsa ke lè m bay dim m ap beni? Sa vle di, benediksyon m ak sove m pa depann de mwen. Paske, èske ou vle bay dim ou? Bay dim ou. M pa anpeche w bay dim ou. Men good luck! Paske se achte w ap achte Bondye avèk dim nan. Poukisa pou Kris di m, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Kounye a, mwen menm ki santi m twouble, bagay yo ap mal mache pou mwen, m ale m konvèti. Lè m konvèti, premye sa w ofri ban mwen, ou lonje yon anvlòp dim ban m. Ala mechan. Ala mechan. So guys, si yon moun vin di w konsa ke avan menm ke ou fè tout sa w dwe fè, al retire 10 pousan ladan l, gade, itilize levanjil, kouri dèyè l tande. Mande l ki kote l jwenn bagay sa a. Mande l nan ki pasaj li jwenn li. Mande l ki onksyon k ba l sa a. Mande l nan ki liv li jwenn li. Èske se nan Bib ki nan men l lan oubyen nan yon lòt liv? Paske mwen m poko janm wè nan liv m ap li a pou l di m mwen gen dwa pou m ap di moun nan avan w retire tout bagay, retire 10 pousan, avan w fè tout bagay, retire 10 pousan. Mesye kote n bare avèk edikasyon sa a? Sa k ba nou l? Le diable, satan, oubyen Bondye, oubyen bib? Sak fè map toujou repete nou mesye, nap pale m, nap, nou pran pòz nap defann la bib, map toujou di nou ki bib ki la parole de Dieu a? Paske nou banm on bib envante, nou banm on bib kote ke nou di tout sa nou vle. Alò, kounye a on moun pral di m konsa ke pastè Makès, e lè w fin travay ti chèk la avan w fè tout sa w fè retire 10 pousan li ekri nan bib? Hein? Li ekri nan bib? So, on moun pral di m, pastè Makès, monchè, e, e, fò w pote ladim pou bil la peye. Li ekri nan bib? Nan ki bib li ekri pou bil peye? So, kounye a on moun pral di m, pastè Makès, ou lonje yon anvlòp jòn ban m pou m pote ladim ba w. Li ekri nan bib ki bò? Pastè Makès, m pa wè anvlòp ou legliz lan, fò w bay dim legliz lan. M ap mande w ki legliz ki te ban, ki te konn resevwa ladim? Kiyès? Ou ka montre m li? Ki legliz? Kote l ekri nan bib? Gon legliz nan, gon legliz nan labib ki te konn pran, ki te konn pran dim? Ann imajine nou, ann fè, ann fè, ann fè yon ti retwospektiv oubyen ban m fè yon ti pale avè nou klè, fè yon ti poze tèt nou. Si mesye yo ki grandi ak Jezi, yo pa t pran ladim, kounye a mwen menm pou m vin pran l, sa vle di m konn levanjil pase yo? Oubyen se paske Pyè pa t konn Malachi? Pyè pa t gentan konnen si Malachi te egziste? Men Malachi 3 vèsè 10, ou kwè vèsè ayisyen renmen sa, vòlè yo, manfouben yo? Ou kwè vèsè yo renmen sa? Menm lè entèpreta, mesye! Men e fòt nou tou wi, paske nou tèlman nan egareman, nou tèlman pa chèche, yo ba nou tout bagay. Tèks la di apportez à la maison du trésor. Yo fè nou fou yon anvlòp non yon dim, yo fè nou fou yon dim non yon anvlòp, epi nou pote l ale. Nou pran l vre. Yo di nou, Labib di fòk nou bay dim, nou pote l ale vre. Ki kote Labib di fò m bay dim nan? Kisa mezon trezò ye? Mezon trezò se mezon gouvèneman. Labib pa gen trezò. Legliz pa gen trezò. Paske lè n ap li Matye, ki kote Labib di ki trezò yon levanjil, yon kretyen? Se nan syèl la. Li di si w ap sere, sere l yon trezò kote vòlè lawouy pa ka pran l. Trezò yon kretyen se nan syèl li ye. Men trezò yon kretyen pa ka yon pòch pastè. Trezò yon kretyen pa ka anndan yon legliz. Trezò yon kretyen pa ka labank. Trezò yon kretyen se nan syèl li ye. So si la Bib di m apporter à la maison du trésor, konbyen moun nan nou kap viv Ozetazini ki abitye resevwa chèk gouvèneman ki soti nan IRS? Kisa l ekri ladann? Department of Treasury. Tout moun ki gon chèk IRS nan men yo, gade sa l ekri ladann. Department of Treasury. So, kèlkeswa jan w ka konprann li an. Trezò pa gen legliz pa gen trezò. Trezò depi w wè trezò ou wè taks. Paske si w al nan Neyemi l ap eksplike w li. W ap wè l ap plis pale avèk majistra, l pa pale a pastè. Dayè, dayè. Dayè pastè mètdam sa yo ta soti pou yo vini la. So kretyen, youn nan bagay ke m vle fè nou konprann, menm lè nou rayi m, mwen menm m ap eseye ouvri zye nou. Si yon moun vin jwenn nou, li oblije di nou fòk nou peye ladim, ou gen volonte w. Ou vle peye l, m p ap kont ou, ni l pa yon peche tou si w peye l. Ou chwazi peye l, m pa kont ou. Ou pa fè peche si w peye l. Men, kòman m pral fè dim lè m bay ladim mwen beni? Ou pase Bondye yon kalòt pa! Mwen menm mwen genyen plis ke 15 an depi m pa bay ladim. Ou pa fouti beni pase m. Gade m. Ou menm k ap bay ladim depi konbyen tan, ou pa fouti pi byen dòmi pase m. Dayè m poko janm etène lopital. Ou wè si pa bay ladim te konn fè moun al lopital, m t ap gintan lopital, m gen plis ke 15 an m pa janm bay ladim. Ou pa fouti pi byen beni, ou pa fouti pi beni pase m. M pa bay ladim men m kontribye legliz, m bay don volontè, m bay, m bay, m bay ofrand. M kontribye nòmalman. Men m pa mache avèk lojik ladim nou an. Mes frères et mes sœurs, mwen se pastè Marques Dumerand. Mwen te vle pran ti tan sa pou m te eksplike nou dès le commencement ki kote mo dim nan ye e pou ki moun li ye, kiyès ki dwe bay li, èske legliz gen dwa aktyèlman kounye a pou resevwa ladim nan men moun? Non. Labib pa bay legliz dwa sa a. Kòm nou kwè, nou kwè ladan l. Paske si n ap defann Labib, n ap joure m. E, misye di, e Labib pa la parole de Dieu. Men ki kote la parole de Dieu ki nan men w lan di legliz gen dwa pou resevwa ladim? Ki kote la parole de Dieu nan men w lan di w legliz dwe resevwa ladim pou peye bil? Ki kote? Ki kote pou la di ke m ap rele w lakay ou pou m ba w anvlòp dim ou? Wè, li pa egziste. Mèsi a chak grenn moun ki te pran ti tan ki tap gade emisyon sosyete avèk zanmi w pastè Makès. Ede m priye moun ki renmen m yo. Paske m konnen mechan yo dèyè m fò. Paske sa map di la li pa nan avantaj yo. E Notico Restaurant mèsi pou sipò w. Emmanuel Funeral Home mèsi pou sipò w. Straight Line Automotive mèsi pou sipò w. Lens Magic Production Mèsi pou sipò w. Mwen kontan pou chak moun ki te pran ti tan pou gade m la. Mèsi la belle Farah ki te chita dèyè kamera a e ki te poudre m tou. E menm lè l te di m vin anreta, men kanmenm nou la. Mèsi avèk Bobby Joliver, direktè pa m ki nan touch teknik lan. Mèsi a chak grenn moun, manman Doudou, papa Doudou, sè Yanick Pierre, zanmi pa m, afè pa m, toutan. Pastè David, bonsoir. Mèsi avèk Pierre Désir, Kenol Merqueville. Mèsi avèk la famille Duméran. Mèsi ak chak grenn manm legliz Primitiv. Mèsi sè Esther. Mèsi avèk Joe Sylvain. Mèsi avèk chak grenn moun ki rele m, ki ankouraje m. Pierre Désir, frè pa m, zanmi m. Mèsi pou sipò w. Mèsi pou tout moun ki te toujou renmen emisyon Sosyete, k ap swiv emisyon Sosyete. So mwen swete nou yon bòn semèn e yon bon wikenn. A dimanch pwochen pou yon lòt emisyon Sosyete ankò pi pi sovaj, pi sovaj. Mèsi anpil. Mèsi la belle Farah. Kèlkeswa kote w ap viv nan lemond lan, kredi jwe yon gwo wòl. Spesyalman pou Etazini, pou achte yon machin, pou achte yon kay, e menm pou lwe kay, li mande w kredi. Mwen menm Pastè Marques Dumerand, mwen se yon credit repair. M ka ede w nan ranje kredi w. M al lekòl pou sa. M aprann li. Ou ka fè m konfyans. Telefòn mwen se 561 542 1056. 561 542 1056. E mwen se yon notè piblik nan state Florida a. Kèlkeswa kote w abite nan Etazini an, ou bezwen ranje kredi w, ou pa ka fè anyen, jis rele m, 561 542 1056. Ou mèt abite New York, Boston, Connecticut, New Jersey, kèlkeswa state la, jis rele m, 561 542 1056, epi n ap ranje kredi a ba ou. Epi pou reyalize rèv ou. Breaking news from the world of sports. There's a new game in town, introducing the revolutionary new sport of the 21st century, Hanetball 360. Hanetball 360 builds cardiovascular health and helps maintain a healthy weight by employing the concepts of interval training. Research shows short bursts of intense full body activity burns far more calories than other forms of exercise. Currently, teams from around the world are preparing to compete. This is your chance to become part of this new global phenomenon. To learn more about this exciting game, go to www.hanetball360.com. Hanetball 360, the revolutionary sport of the 21st century. Straight Line Automotive and Car Detailing, yon car wash ki la depi ane 97, k ap bay kominote a bon sèvis. Lè w vin nan Straight Line, nou lave kousen machin nan e menm kapèt la si l posib. Nan Straight Line nou lave deyò machin nan. E si l nesesè, nou menm retire kousen machin nan met atè pou nou lave l. Sa vle di lè w vin nan Straight Line, pa fè kè w sote. Kousen w sal, n ap fè l pwòp pou ou. Kapèt machin nan sal, n ap fè l pwòp pou ou. Paske nou fè tout sa machin nan mande. E pa benyen n benyen machin nan non, nou pwòpte l. Sèlman nou fè machin nan klere nan Straight Line, nou wax machin nan tou si l ta bezwen l. Orè Straight Line se de lendi a vandredi, nou ouvri de 8 è 30 a 6 è PM. Samdi 9 è a 5 è PM. Dimanch, nou fèmen. Nan Straight Line, nou plase between West Atlantic Avenue e 18èm Street. E adrès lan se 1801 West Atlantic Avenue nan Delray Beach. Depi ane 97 n ap bay bon sèvis. Sa vle di depi machin nan nan men nou, li nan men bon men an. Pa enkyete w. Straight Line gen free membership pou tout moun ki ta renmen member. Sa vle di, chak semèn ou ka vin lave machin ou on fwa pa semèn, e lè w vini ou p ap peye ekstra. Okontrè, ou peye mwens ke tout sa yon moun ki pa manm peye. Rele Straight Line nan 561 808 84 46 oubyen 561 703 32 08. Straight Line plase between West Atlantic e 18èm Avenue. Men Straight Line. Lè w vin lave machin ou nan Straight Line Automotive and Car Detailing, chita nan yon sal èkondisyone epi gad TV w. Rimòt ou nan men w, w ap chanje chanèl ou. Are you a part of our vibrant Haitian community here in Florida and the Caribbean? If so, you understand the importance of family and a supportive community. Urbano's Home Solutions is here for you. We're the one-stop shop you're looking for for all of your home fitting and furniture needs. Maximum quality is guaranteed. With an easy-to-use site and great customer service, you're sure to find exactly what you need at a price you can afford. So, what are you waiting for? Visit our website, www.urbanosfurniture.com. Urbano's Home Solutions. When you buy from us, it's like buying from family. Ban m Kajou TV mwen, pou edikasyon mwen. Mizik nouvèl lakay mwen, li se sèl solisyon. Kajou TV. 110 South Dixie Highway, Lake Worth, Florida, 33460. Emmanuel Funeral Home, twa lokasyon pou sèvi. Se adrès Emmanuel, wi. Tande, youn nan Broward, youn nan Palm Beach tou. Yeah! Emmanuel Funeral Home. Mwen menm pastè Markel Soubeiran pou sa. Pou tout afè antèman ou. Tande, youn nan Broward, youn nan Palm Beach tou. Yeah! Si l mouri lopital la, nan aksidan, vin pran l pou mòg la, chantè antèman, sekirite mò a, k ap pran swen mò la. Sa se Emmanuel Funeral Home, wi. Antèman nan charyo a, soulè nan kòbya, kase simityè a, nan kote w vle a, vwayaje ak mò a, nan peyi ou vle a. Nan Emmanuel Funeral Home, gade kèlkeswa kote moun nan mouri a, menm lè mò a pa t gen viza avan, men depi l mouri, Emmanuel pral chèche l dans le monde, l ap mennen l an Florid. Kèlkeswa kote w ye a, rele nan nimewo sa a, 561 588 0302, 305 949 0603. Gade, nan kèlkeswa state moun nan mouri a, rele Emmanuel Funeral Home, l ap vin pran mò a epi mennen l nan peyi ou vle a. Yeah! Ak Emmanuel Funeral Home, kè m kontan. Pa pè mouri non. Yeah! Epi adrès Miami an se 14300 West Dixie Highway, North Miami.